E papa, ou pa wè, e fò w klere byen pou mwen sou afè pa m nan papa, paske gon pakèt bagay k ap pase, m poko janm ka konprann sa k ap pase. Lòt bagay nou wè pou ou, m wè nou gon gason ki rele Johnny ki mache anpil, ki depanse anpil lajan, anpil gwo lajan pou afè dosye a. Johnny, wi, kouzen m, wi, kouzen m, wi. Pou afè dosye a, papa. Men di Johnny konsa, tout dosye yo vrèman yo kraze yo. Ok, ok. Men, ey, nou wè gen anpil gwo koze wi gason. Anpil gwo koze. Fouye papa, mwen fouye papa. Anpil gwo koze. Wi, di m tout bagay papa, di m tout bagay nèt. Nou menm kòm Ginen. Wi. Nou ankouraje ou, pa kouri. Rantre sou dyab la papa, chaje Ginen an, sèvi Ginen an pito. Èske w tande m gason? Wi papa. Oh! Se Ginen an pou sèvi. Ginen an wi papa. Ok. Nou ta konnen nou la. Ou wè mouchwa sa? Wi. Toujou fè w kado l. Ok papa. Sof ke m fè w kado l. Wi papa. M pa voye w moute kokoyat soulye. M pa voye w dòmi nan gran chemen. M pa voye w fè maji pou kouche jèn fanm. Wi papa. M pa voye w fè maji avè l pou vòlè. Wi papa. M pa voye w fè maji avè l pou bandi. Wi papa. M pa voye w fè maji avè l pou pote zam. Mwen ede w nou de Ginen an. Wi. Èske w tande m? Wi papa. Mwen ede w nou de Ginen an. M ba w mouchwa deja. Wi papa. M ba w kondisyon mouchwa. Wi. Sa papa kenbe l fò. Ok, m di w m pa ba w mouchwa sa pou w al nan jèn fanm avè l. Non papa. M pa ba w mouchwa sa pou w al vòlè afè moun. Non papa. Èske w tande m? Wi. Men m ba w mouchwa sa pou pwoteje w. Wi papa. Men, bagay sa m ap ba w la. Wi. Ou wè l? Ou wè yon kras anba l? Wi. Èske w konn sa l ye? Mwen sanble yon kras tè anba l. Ou sanble yon kras tè anba l? Wi. Anben dlo se lavi. Hein? Wi. Dlo se lavi. Èske nou pa pase pa dlo, nou pa pase pa tè? Wi, nou pase pa dlo, nou pati, nou bwè dlo, nou fè manje ak dlo. Anben ok. Bon sa, pa voye anmède moun. Pa voye vòlè afè moun. Wi. Ale, ou mèt ale. Pa ban m rezilta gason. Ale. Ok papa. Papa di. Epi, ou wè sa? Wi. Pase l sou ou, pase l sou madanm ou pito. Ou pase l sou papa, papa fout vin jwenn ou. Depi ou pase l sou ou sèlman, papa vin jwenn ou. L ap vini, l ap vini tousuit. Bon, lè ou rive la sèlman, pran ti tèt, fout vide l sou nou, papa, papa fout vin jwenn ou. Ap vin jwenn ou rapid. Papa ap vin jwenn mwen tousuit. Monchè, se yon bagay m t ap renmen pase bagay manda sa, bagay bay, ou konnen yo aplike, yo bay paran m pote vye grad. Sa fè paran m mawon. Depi papa w pa vin sou ou, kote m chita, se pou ti Ayiti li menm, Ayiti li menm se, ban m di nou yon ti bagay, se sa kilti an nou, se vodou ki kilti an nou an Ayiti. Èske nou konprann? Yo pran tout istwa yo, y ap kache yo. Kounye a la mwen m vle wè lè m fin jete dèt 3 ti gout dlo sa ou ban m nan la, pou m wè si papa m p ap antre. Si papa m p ap antre nan bouk la. Sa w di fè a rive fè li. Wi. Pase l sou ou sèlman, papa fout vin jwenn ou. Wi papa. Epi konsèy m ap fout ou. Wi papa. Pase papa y fout mouri pou an wè. Wi. Lè w wè timoun yo malad, pase fèy nan lakwa ba yo bouyi bwè dlo. Ok papa. Pa fout kwè nan vye bagay y ap voye. Ok papa. Se pwazonnen y ap pwazonnen. Bon, papa, m p ap mache ak anpil non. Men, m mache ak yon ti bagay pou m met nan djakout la. An, pote bagay pou mwen pou m met nan djakout la. Wi, m ap met sa nan djakout la pou ou. E, pou ka bay. M ap mete nan djakout la pou ou, papa. Ok. M mete nan djakout la pou ou, papa. La. Ok. Anben, ale, pa vire gade dèyè. Anben, papa, m pa rete non. Wi, papa, m tou ale paske jan bagay yo ye a la, m pa ka ret kanpe gade ankò. Papa, e fè sa w di m fè a. Fini, fini m fini. Fini m fini. Se pou papa m tou antre nan bouk la yon fwa. E papa, e tou demoute moun yo nan bouk la. Ki pwa nou peze? M ap tou demoute papa m nan, m ap tou demoute moun nan bouk Yakaka. Kisa nou vo nan bouk la? Moun yo pran nou, y ap pase nou anba 3 pye, m ap moute nou. Ok! Li ba m ale, m p ap fout travay ankò. Nou pa ka travay ankò, n ale, nou gen madanm pitit nou poko gade yo. Men sa k sou moun an nou yo nan latè beni, sa k kwè nan nou yo. Pa gen moun ankò non papa. Tout moun yo fin pase wi. Monchè, ou twò lwen men. Nou gen bagay pou nou pale men. Ah, m byen kontan w vini wi men. An bon konn bagay yo men. Ou wè sa m ap di w la men. Antouka ban m, m tou chita devan la m ap tann ou. Anben, bagay mwen. Èske w konprann? Yeah. Respè. Monchè kouzen men. Di m non. E, ou konn bagay yo deja menm. M te gentan di w, m nan wout pou granmoun nan. Ok? Mwen menm m sot jere tout bagay yo andeyò. Mwen m deside pou m libere granmoun nan. Kounya la, se andeyò, se kote yon lòt moun m soti la. M sot rekipere ba li. Yo di m, granmoun nan pa gen anyen. Granmoun nan gen yon pakèt fòs ansanm ak li. Sa e wè, sa e bagay yo ban m. Sa e bagay yo ban m pou m ka fè de, wè, pou m ka fè demann mwen. Pita la, wè, anperè a di m konsa, depi m gen malè, m fè sa li di m fè a. Demen si Dye vle pè a ap antre sou mwen. Nèg anba ravin nan? Wi. Li di m depi m gen malè m fè sa li di m fè a. Demen si Dye vle, pè a ap antre sou mwen. Monchè m deside m fè granmoun nan antre. Bay kamiche men. Bay kamiche. Bay kamiche pou tout bagay fini. Miche di m konsa, miche nonmen non. M mande miche kòman li fè konnen, miche di wo pase m, miche di m li gen 3 je anplis mwen. Miche di wo batay anpil pou kraze manda a. Li wè w rele yon pakèt moun, li wè w mete, li di w sa gentan rezoud. Mwen se sa k fè, wè soti w la bon wi. Li bon monchè. Li bon, li bon, li bon. Èske w konprann? Miche di m konsa, fò nou pridan. Li di m fò nou pridan nou menm paske jan nou mete lepè a kanpe la, nou kraze tout bagay, fò nou bat pou ènmi yo pa vin swiv nou konnya. Paske sa granmoun nan t ap fè nan zòn nan, nou pa t janm konnen yo nou menm. Chans ki vin genyen, nou menm se de jèn an nou di, mwen menm se nan bay branch pati legal an, ou konprann, se nan sa m kwè, e sa vin fè se sa k fè m te tcheke afè ba yo pou m di pou m rezoud afè manda. Paske ou konnen, Gwo bri pa rezoud nan gwo bri. Non monchè. Ou konprann? Monchè kouzen m gen bagay pou m al regle. E kòm m gentan rankontre ansanm ak ou la, m gentan di w tout bagay, m gen pou m ale pou m al fè sa m gen pou m fè, m p ap ka rete. M p ap ka rete kouzen. M ap prale pou m al jere bagay yo kouzen. Monchè kouzen, m pa ka di w, m pa ba w jou, m pa ba w dat. Men, demen si Dye vle, jan ougan an di m nan, depi tout bagay mache, granmoun nan ap vini. Ok. Granmoun nan ap vini. Èske w tande? Paske w konnen se yon granmoun, m fè anpil bagay. Yo. Gen anpil bagay m responsab. Respè. M lage, m lage frè. M ap ale. Respè. N ap pale. Yeah, yeah. Waw. Mesye, Jovenel la. Jovenel la pa nan rans. Mesye gade ki jan piti fouge mesye. Mezanmi, misye gentan soti. Se sak fè w wè lavi a yo di w pa gade lòm sou laparans. Misye gentan soti mesye atchè wè ba yo. Ou kap gade nèg la sou vizaj ou di yon ti kal gason. Epoutan misye detèmine, se yon nèg ki gen detèminasyon wi. Mesye, mwen menm ou wè m pa konnen kisa misye ap regle epoutan se bagay sa yo misye ap regle mesye. Misye. Si granmoun nan vini demen si Dye vle map kontan. Ginen sa, sak fè w wè mwen menm m pa mele, m senp. Ou konprann? Se fèy mwen, remèd fèy mwen, ou konprann? Se nan yo m kwè. Bòkò sa, monchè misye frape, ou di m granmoun nan ap vini. Depi lè m wè m al kote nèg jij yo, ou konprann, nèg yo pa menm pran tan. Ou konprann? San lajan ankò wi menn. Wè patnè tou, m felisite kòmandan Anòl wi menn pou sa menn. M felisite misye anpil menn, ansanm ak Maxo tou. Ou konprann? Nèg sa yo se yo ki pèmèt nan bò kote m t ale a ki fè m pote rezilta. Paske misye deja pote rezilta tou, m ta pral.